Hello, mes amours, kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou pase nwit nou, fanmiy nou, mari nou. Maten an la, mwen te leve, mwen te vle vin montre nou yon ti resèt, ti manje mwen ta fè, men mwen te vle pataje ansanm avèk nou pou m kapab montre nou kisa m ap fè. E premye bagay, m ap di nou mèsi pou sipò nou ansanm avèk chanèl mwen an. Mwen di chak moun ki abòne avèk chanèl la, mèsi anpil. Tout moun ki kòmante, ki like, ki share, ki pataje, mwen vle di nou mèsi anpil pou sipò nou. Epi, mwen menm tou, si depi nou gen chanèl tou, nou ka toujou prive m. E mwen menm tou, mwen toujou ban nou sipò m tou. E moun ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, m ap mande ou pou pa bliye abòne, epi like, pataje. Bondye nan amou l, li kapab beni nou. Sa se ti resèt sa mwen te vle vin montre nou maten an la. Maten an, mwen ta fè, m ap fè teki. Teki nan fou, mwen bouyi teki a avan. Epi apre sa, pou m mete li nan ovenn, pou l ka fri. E lè teki a fin prepare, m ap montre nou, m ap montre nou kijan m fè li. A se sa yo mwen rache, m kapab al fè yon ti sòs apa, pou m kapab vide l sou teki a. Sa yo m kapab mete nan yon ti sòs, m kapab mete sou teki a. Lè teki a fini, m ap montre nou teki a, kijan m fè teki a. Teki rache. Sa li menm se salad, salad avèk spam. Mwen te montre nou resèt sa deja, mwen gen resèt la nan lòt videyo mwen poste yo a. Mwen te montre kijan ou kapab fè li nan lòt resèt videyo yo a, se sa k fè mwen pa montre nou nan videyo sa, mwen annik montre nou lè m fin fè li. Se sa k fè mwen annik montre nou lè m fin fè l, paske nan lòt videyo yo mwen te gentan montre resèt la kijan nou kapab fè salad sa avèk spam. Si nou bezwen konnen, ale nan lòt videyo yo, epi n ap wè kijan m prepare salad sa. Sa li menm, se rès ti sòs teki a. Mwen te met teki a bouyi avan, epi apre sa mwen mete l nan plato, mwen mete l anba fou a pou l kapab fri. Sa li menm, mwen pral fè yon ti sòs apa lè teki a fin, lè teki a fin fri anba ovenn nan, epi m kapab simaye ti sòs sa sou li. Se pou sa mwen rezève ti sòs sa. Sa li menm, se yon ti diri kole avèk yon ti pwa chou. Mwen te toufe li la, kounye a li apèn bon. Li deja kwit kounye a. Li deja kwit. Li deja kwit. M pral fèmen recho a anba li. Mwen te toufe l byen lontan, kounye a li deja kwit. Kounye a la, m pral prepare sòs la kounye a. Fini, vyann nan fini. Lè vyann nan fin kwit, epi m kapab vide sòs la sou li.